Apre sa, bebe, gen lè mwen gentan fin bwè l. Cheri, mete nan frijidè. Kòman sa, bebe? Ou pa bwè menm non? Ah, bebe, lè a gentan rive sou mwen. Ou pa di w ap tou soti ansanm avè m, ann ale, bebe. Mwen ap tou soti, mwen kontan. Ou menm, men ou fè l dous, ou renmen l, men ni. Mwen renmen l dous, m pap gentan vre non, men. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ok, ann ale. M ap fè plis kòb omwen ya, pa gen pwoblèm. Men depi pa gen lajan plis ke sa m ap touche la, ou konn bagay yo kòman yo ye. E anplis, ou pa ka di ou pral mete pwojè sou pye epi nou avèk patwon an. Ban m di w yon bagay. Bèl pawòl. Sa yon kontra l ye. M panse n ap gen tout tan nou pou nou fè sa n ap fè a. Men sa p ap anpeche nou travay ak patwon an. Pa gen pwoblèm. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Mwen m konnen w p ap blo monchè. M pa ka blo monchè, bon e frè m ou ye. Sèl sa m bezwen konnen adrès tout jan ki kote bagay sa yo. Bon m di w pou wikenn nan n ap planifye sa monchè, pou wikenn nan. Non, si nou te planifye sa la li t ap pi bon pase sèlman lè nou ay rankontre sèlman pou nou t ay jere tout bagay epi sa deja nou fini menn. M bro gen adrès. Men m konn tout enfòmasyon nèt, m konnen. Yeah baby. Sa ka fèt mesye? Patwon, patwon. Mesye, se la nou fè travay la kounya? Vini kite touye moun konsa frè. Sa pa fè madanm li baz ou fè non kaka li paw li Bon, dènyèman m manke fè yon mò devan kay manman l. Santo vag. Plek, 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 plek. Me and my wife, we are walking to Jean John's house. Bagay la pa parèt tou papa. Hello la famille, kòman nou ye? Nou konn kiyès sa deja, se toujou Fanelo Production. Mezanmi, nou wè epizòd 5 pa ka lage akoz pwoblèm peyi, nou konnen kòman bagay yo ye, e nou menm k ap viv Sendomeng, e m panse ke tout moun lan deja konnen kòman sitiyasyon an ye. Se sa k fè epizòd 5 pa ka lage, konnen e tounaj pou n al fè, sa pèmèt ke nou pa ka al fè l. M panse ke nou tout konprann e kòman sitiyasyon an ye, e nou tout deja konnen tou. E m panse ke nou ka pran ti pasyans e pou nou. Menm jan ke nou ap gade ti goute a, anpil sèn gentan pran nan epizòd 5 lan, men sèlman 2 sèn ki pou ki rete ki fè ke epizòd la pa ka lage. M espere ke nou konprann, nou tande. Epi avèk pasyans tou, n ap tann li. Mèsi, mèsi pou pasyans nou. Dakò? Rete branche, nou pa bezwen dekouraje. Babay.